Yon nouvèl ki pote kè kontan, migrasyon fè yon ti kanpe sou depòtasyon yo. Direktè migrasyon an di yo p ap depòte Ayisyen ankò. Èske se vre? Talè nou pral eksplike w jan bagay la ye. Jodi, jedi 8 ak vandredi 9 desanm 2022 a, gen yon gwo rankont somè prezidan latino-ameriken santral yo k ap dewoule nan Santiago sou tèm migratwa. Ret branche pou tout nouvèl k ap vini. Depòtasyon masiva. Depòtasyon masiv. Mezanmi, sanble bagay la pral pi rèd pou Ayisyen. Malgre senatè ki soti nan fwontyè ak Ayiti a ap eseye lite pou Ayisyen yo, men bagay sa Ayisyen yo fè a vin konplike bagay yo pou Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn yo, presizeman nan kapital la ak lòt vil yo. Yon gwoup Ayisyen dezame yon sòlda dominiken, yon gad fwontyè, epi yo travèse fwontyè Ayiti ak zam otorite a, yo ale avèk li. Aprè reyaksyon kèk lidè nan sektè prive a, yo estime li nesesè pou regilarize Ayisyen yo, pou ba yo yon ti kanè tanporè, permiso de trabajo temporero, paske pa gen mano de obra san ouvriye ayisyen yo. Atravè minis agrikilti a. Touswit gen kèk manm nan gouvènman Abinader la ki fè konnen sektè sa yo dwe regilarize kantite yo bezwen an, yo p ap ka fè menm jan ak gouvènman anteryè yo. Yo eksplike nan 2023 yo pral genyen sèvis lojistik ak teknoloji pou yo avanse san mendèv ayisyen yo. Sektè prive a eksplike kantite kòb ki envesti se sèl 14 pousan ki al jwenn etranje sa yo, sa pa anpeche yon peyi devlope. Se tout sa yo kòm pwen esansyèl ke nou pral pataje avèk ou nan bilten enfòmasyon jodi jedi 8 desanm 2022 a. Bonjou, bonswa avèk tout konpatriyòt ayisyen k ap swiv nou enpe patou dan lemond, espesyalman konpatriyòt ayisyen k ap swiv nou an Repiblik Dominikèn, Ozetazini, avèk Chili, Brezil. Nou deja swete w byenvni sou platfòm DGM Migration Info Créole. Isi a nou la pou n ba ou enfòmasyon ki gen pou wè avèk imigrasyon sèlman. Pa bliye, nou pa la pou nou ba ou fos enfòmasyon. Nou pa la pou nou mete fos miniatura, fos minyati, ni pou nou mete yon tit ki pa sa. Sa w wè nou di a, se sa li. Swiv, tande videyo a jiska l final avan menm ke w kòmante. Pa bliye, mwen menm mwen se yon ajan imigrasyon, mwen ba nou yon rezime nan sa ke mwen konnen, nan sa ke m konnen e m viv anndan imigrasyon. Men sepandan, nou n ap toujou nou kontinye fè lòt rechèch pou nou jwenn plis enfòmasyon pou nou pote pou ou. Si w wè gen yon enfòmasyon nou poko vin avè l, ou mèt tann, n ap gen pou nou vini avèk li. Tout enfòmasyon w ap jwenn, ou bezwen konnen èske yo vre, si yo pa vre, vini la. Tankou nou toujou fè l nan espas kòmantè yo, al nan finisman videyo a, nou pral li rès, nou pral li kòmantè yo pou nou reponn nan kèk moun ki poze kesyon avèk sijesyon yo pou nou kapab ba yo repons yo tankou jan nou toujou fè l. Ou menm tou, pandan w ap swiv nou, n ap mande w pou abòne ansanm avèk chanèl YouTube DGM Migration Info Créole la epi pataje videyo yo sou tout gwoup WhatsApp, Facebook. N ap pwofite pou nou di avèk lòt moun, nou pa gen pwoblèm lòt moun ki releye enfòmasyon nou yo paske nou vle pou Ayisyen jwenn li. Mwen menm, mwen pa Ayisyen, men manman mwen se Ayisyen, m gen anpil fanmi Ayisyen. Sèke m se Ayisyen. Mwen pote enfòmasyon yo pou nou. Donk, pou moun ki pa legal yo, avèk ou menm ki legal pou konnen kisa w dwe fè. Sepandan, n ap mande w pataje l pou tout lòt moun ka rive jwenn li. Nou pa gen pwoblèm a moun ki releye l. Men, mande moun yo, sitou pou moun k ap swiv nou sou TikTok yo tou, k ap swiv videyo ke nou genyen yo, moun al pataje, nou wè lòt moun pataje yo sou TikTok. N ap di avè, mande moun TikTok ou yo tou pou yo al jwenn nou sou YouTube la, ale ki se DGM Migration Info Créole, e pou yo abòne ansanm avèk platfòm nan, rete konekte pou tout sa ki genyen. N ap pati avèk enfòmasyon yo, n ap mande w pou kontinye pataje, abòne, kite yon kòmantè e pou di nou kisa ke w panse, kòman sa ye nan zòn bò kote ke w ye a. Ann ale. Mezanmi, genyen kèk ti chap ki ka fè pandan ke m ap eseye fè yon tradiksyon espanyòl avèk kreyòl. Ok, ann ale. Migrasyon fè yon ti kanpe. Sa se yon nouvèl ki fè kè kontan avèk anpil Ayisyen. Donk migrasyon fè yon ti kanpe, direktè migrasyon an di yo p ap depòte Ayisyen ankò. Èske se vre? Ebyen donk bagay sa a m pral eksplike nou kòman l ye. Jodi jedi 8 ak vandredi a, alò kanmenm se yon bòn nouvèl, ak 9 ak vandredi 9 desanm 2022 a gen yon gwo rankont nan sòmè prezidan latino-ameriken santral yo k ap dewoule nan Santiago sou tèm migratwa e nou pral eksplike w kòman sa ye. E Mezanmi, gen yon nouvèl k ap kouri fè konnen ke imigrasyon kanpe pou kèk tan. Èske se vre? M pral eksplike nou. Atravè direktè migrasyon an nan migrasyon an, Venancio Alcantara, administrasyon an fè konnen yo pral diminye sou ogmantasyon yo te fè nan lari a pou rapatriman an, koz mank de espas paske yo pral repare sant vakasyonèl Aina an. Yo pral refè li pou li ka pran 4000 detni, epi mete twalèt, dlo, kabann pou migran ki nan detansyon yo. Epi yo pral konstwi 2 gwo sant ankò sou fwontyè Dajabón ak Elías Piña pou mete moun ki soti nan sant vakasyonèl Aina an ak moun ki soti lòt kote yo pou fè swivi e remèt yo ak otorite ayisyen yo. Mezanmi, èske n tande byen? A vle di ke Direksyon Jeneral Migrasyon se pa kanpe l ap kanpe vre. Ban n kontinye. Sa vle di Direksyon Jeneral, Dirección General de Migración, Dirección General de Migración, lè yo rapatriye w, on moun, rapatriman yo fè yo, lè yo pran on moun, sè ke moun sa poko janm yon depòte. Se lè yo remèt li, lè l rive nan lòt bò a, yo fè tan pou yo ka yo fè swivi yo nan sant sa yo nan Dajabón Elías Piña, yo remèt yo avèk otorite peyi yo, kèlkanswa moun li ye, depi yo remèt ou a otorite peyi w, se lè sa w depòte. Tout tan yo poko fè l, ou poko depòte. Sèlman yo rapatriye w. Bon, m eksplike nou. Fò nou fè pridan avèk kèk enfòmasyon n ap jwenn. Gen yon rimè k ap kouri fè konnen ke imigrasyon pral kanpe. Se pa vre non mezanmi. Pinga nou al pote tèt nou nan lari a bay imigrasyon, y ap pran nou. M pa di nou pa al travay, nou ka al travay, fè pridan, men pa pote tèt nou ale paske y ap pran nou. Imigrasyon pa kanpe. Afè imigrasyon kanpe se pa vre. Imigrasyon pa kanpe oken kote. Direktè imigrasyon an pa di l ap kanpe. Direktè imigrasyon an, misye, li pale, li di ke yo diminye sou ogmantasyon ke l te fè a. A vle di jan imigrasyon te ye nan lari a, l ap toujou kontinye menm jan an toujou en todas las calles de la República Dominicana. Pero yo pa, yo te fè yon ogmantasyon apre Volker Türk te fin pale avèk Abinader la nan reyinyon an 10 novanm pase a. Donk, yo te ogmante pèsonèl yo. Men koulye a, yo fè konnen yo ap diminye sou ogmantasyon yo te fè a. Si, tande byen, si y ap diminye sou ogmantasyon yo te fè a, sè ke kantite ki te nan lari a ap toujou la, epi nan ogmantasyon yo te fè a, gen ladan yo k ap kontinye toujou. Sè ke pa kanpe yo kanpe. Afè yo kanpe a, e pa vre. Pa ret kwè sa. E sa k fè nou ka wè nan tit videyo a, mwen mete yon pwen dentèwogasyon. A vle di, èske sa vle di, èske se vre? Oke? Donk, imigrasyon pa kanpe vre, fòk nou pa pote tèt nou ale. Imigrasyon pa kanpe vre, pa pote tèt nou ale. E genyen se yon bòn nouvèl nan jounen jodi jedi ki se 8 desanm ak vandredi 9 desanm 2022 a, genyen yon reyinyon somè prezidan Latino Americano Santral k ap fèt nan, k ap dewoule nan Santiago, kote yo chita sou tèm migratwa pou yo wè kòman yo kapab vini avèk yon pwosesis pou yo ta sispann depòte Ayisyen yo pou voye ale nan peyi Ayiti. E pa rapò avèk konjonkti peyi a, jan l ye a ann Ayiti. Donk, n ap kontinye swiv kòman sa ye, rete branche pou nou ka di w kòman sa ye. Pa bliye tout enfòmasyon yo, nou ka ba w yon rezime demen vandredi a oubyen tann li nan samdi. Migración de la República Dominicana. Toujou, sitiyasyon an vin pi konplike pou Ayisyen yo pa rapò avèk travay ke kèk Ayisyen ta fè. Li genyen senatè Elias Pinas la, Lorenzo, ki senatè Lorenzo ki soti nan fwontyè ak Ayiti a, pandan li toujou ap eseye wè kòman l kapab lite pou Ayisyen yo. Men bagay sa a ke Ayisyen yo vin fè a la, li vin pi konplike pou Ayisyen k ap viv nan República Dominicana. Yon gwoup Ayisyen sou fwontyè a ta dezame yon sòlda dominiken, yon gad fwontyè, epi yo travèse fwontyè ak zam militè a. Yo travèse fwontyè ak zam militè a. Senatè Pati Liberasyon Dominikana, PLD, pou pwovens Elias Pinas la, Iban Lorenzo, konfime ke yon gwoup ayisyen blese epi pran fizi nan men yon sòlda dominiken.